Today was a day. People think gratitude is when everything is going well. Some of the most grateful moment that I know of are on my hard days. Lè m pi grateful, lè m santi m ta di Bondye plis mèsi, se nan jou ki pi difisil yo. Yè m fè yon eksperyans yè aprèmidi. By the way, this is day 4 of 30. We are on the journey to record daily for 30 days. E m swete ke ou la avèk mwen pandan sezon sa a. Yè m fè yon eksperyans byen ta. Pandan m fin fè tou sa m gen pou m fè, epi m te fini webinar lan, m te gen meeting, fini meeting, epi m fè yon erè, ok? M fè yon erè, m al tcheke email mwen. Li te two ta pou m te tcheke email paske fò gen yon peryòd de tan kote ou koup, ou dekonekte pou w ka repoze, pou w ka leve demen si Dye ve avèk fòs pou kontinye toujou. But anyway, m gade email la, lè m gade email la, mwen resevwa yon email ki te dirèkteman a mwen menm, and it was not pretty. E one thing about me, youn nan bagay ke moun konnen de mwen, lè m ap reprezante kliyan m, kèlkeswa m ap reprezante moun k ap achte oubyen m ap reprezante moun k ap vann, m reprezante yo all the way. I push, I fight, I feel like I'm always fighting. Moun ki konnen m nan endistri a konnen ke I fight for my client. So that email that I received, mwen resevwa email la because I want my client to win. But the other side, one of the members didn't like it. So mwen resevwa yon email ki ta sipoze ofansif. But m gade email la, mwen di konsa, well, email la, li adrese a mwen menm. Email la te vini pou l te ofanse m, but m pa wè okenn ofans ladan l. Paske sa m t ap fè a, m pa t ap fè l pou mwen. Sa vle di pale ke w ap pale a, you're not talking to me. So, mwen aprann, kèlkeswa sikonstans lan, kèlkeswa sa l ye a, m ap gade ki sa k pozitif ladan. Nan sitiyasyon an, you didn't like it, but you know the positive thing, my clients won. Kliyan m nan te genyen sa l t ap chèche a. Kliyan m nan nan yon pozisyon ki pi bon. E sa w t ap eseye fè mal la, ou pa gen viktwa sou li, w anatèm, tonbe dyab, epi kliyan m nan nan yon pi bon pozisyon. So, m toujou ap eseye gade ki leson ki genyen nan moman difisil yo. So, yè swa m al dòmi, it was in my head. It was in my head, paske sa l te di a te harsh. Sa l te di a pa t feel good at all. Sa l te di a te ka afekte mwen nan yon nivo kote demen maten m ta ka just kite dra a sou tèt mwen pou m pa leve nan kabann. But mwen leve, m leve, m priye. E gon chan ki te nan tèt mwen pandan kèk jou. M blast li nan bathroom nan, a worship song. Kòmsi m reyalize tou, lè m pase moman sa yo nan maten, fè kòmsi m ta di w se, it's ammunition. Fè kòmsi se ekipe m ap ekipe espri m, ekipe m ap ekipe tout mwen menm pou m al face the day. So, nan maten, kòmsi m ta di w se on nouriti ke m mete nan mwen menm pou m ka ale face the day. Sa ede m anpil lè m pase moman sa yo. I love to praise and worship God. Sa chanje m. Aprè m fin pase moman sa a, m santi m mye. M vin gade moun sa a, on moun. I wish I could help them. I wish I could say something to them. But egalman, m pa sipoze ap pale a moun nan, but e I feel bad, e m pa pran okenn ofans. Zewo ofans. Paske m reyalize m pa ka kontwole jan moun nan santi l. Paske jan l santi l la pa gen anyen pou wè avèk mwen. Gratitid pa vle di ke ou p ap gen jou difisil. Gratitid pa vle di pa gen montay k ap kanpe devan w. Men lè montay la kanpe devan w, w ap gade anndan montay la, èske gen yon bagay ki pozitif? W ap gade nan panse w tou nan ou menm, nan anviwònman w, ki bagay ki pozitif ou kapab shift your focus on. Epi lè w fè sa, pati mal la pa gen chwa but to run. L ap oblije kouri. Paske kounye a ou chwazi pozitivite. M pa konnen nan ki sitiyasyon ke w ye kounye a la. Nou chwazi pou n fè challenge. Challenge lan pa fasil, men li posib, li pa enposib. Mwen la avèk ou, mwen di w mwen la avèk ou, mwen vle fè l ansanm avèk ou. Nou gen anpil rezon to be grateful. We have so many reasons to be grateful. Tell me, tell me one thing right now that you are grateful for. It could be something that's in the works. It could be something that you have already accomplished. It could be something that you're thinking about. Di m yon bagay ke you grateful for. Menm si w poko fini l, men w grateful pandan w kòmanse l la, pandan w ap kontinye. Fè videyo a kapab youn. I am very grateful right now that I'm on day 4 of recording. I'm very grateful that crazy email didn't break me last night. M ankouraje w, si w se youn tankou m ki renmen tande worship music, let me tell you, it helps. It helps deal with the issues. Li ede w deal avèk headache, avèk travay, avèk atitid, avèk sitiyasyon ke w ap travèse. Tande bon mizik yo, tande pawòl Bondye. That will help you. This is day 4. This is day 4. Can you believe it? Pa gen 30 jou rete ankò. Sèlman genyen 26 days. And tomorrow will be 25 days left. We are doing this. N ap fè l e n ap fè l ansanm. One day at a time. Thank you so much for listening. Thank you so much for watching. I can't wait to share day 5 with you. I love you. Bye bye.